Showay Click. Apremidi a, nou nan Showay Click kote ke nou ap eseye reviv ansyen tan blag devinèt. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste, mwen fè pati de yon ekip ki rele Rodney Design Photograph kote ke nou fè foto, nou fè videyo, nou fè graphic design. Si toutfwa w ta bezwen yonn nan sèvis sa yo, kontakte ekip la. Anfòm frè m? Anfòm frè m. Poze la. Poze. Klasik. Anpil, anpil, anpil. Alèz. E èske ou te konn viv oubyen pou jis kounye a la, nan blòk kote w rete, w ap bay blag avèk devinèt ansanm avèk blòdè ki bò, ki nan zòn nan? M te konn viv li paske se yon ti tradisyon lontan. M te renmen fè l. M toujou viv li. Ok, donk ou toujou ap fè sa? M toujou, m toujou. Ok, sa vle di, ou pral ban nou yon blag oubyen ou pral ban nou 3 devinèt? Sa w wè, w ap ban nou blag la? Plis kwè nan blag la pito. Plis kwè nan blag la. Donk, prensip show a se kisa? Se yon blag oubyen 3 devinèt. Men kòm ou di w ap ban nou blag la, n ap pale dirèkteman. E osito ke ou fini ou ban nou blag la, show a tou kanpe la. Ok? Donk, blag la. Tou an san fon. Non, sa se devinèt, sa se devinèt. Blag la se Toto, Ti Malis, Bouki, tout sa yo. Dakò, dakò, dakò. Yo difisil pou m konpare yo. Pou konpare yo. Ok, donk n ap pale dirèkteman de devinèt. N ap ale nan devinèt la. Ou di m tou an san fon. Tou an san fon, se bag. Kounye a la, si m ba w yonn. M ap manje yon kann, kann nan soti tonbe atè. Kijan kann sa rele? Ah, ou pran m la. Ou bwè pwa? M bwè, m bwè, m bwè. Sa rele yon kann tè. Kann tè. Kounye a e tou pa w, pou n fè dènye a. Yo anpil. Mwen, pito poze m ankò, Pito m ba w yon lòt. Yon chofè k ap prale Wanament. Lè chofè a rive Fòlibète, ki kote chofè a ye? Fòlibète ye, ou di lè rive Fòlibète. Wi, lè li rive Fòlibète, ki kote li ye? Fòlibète, e pa soti. Non. Non. Ou pran m ankò. Enben, chofè a toujou dèyè volan. Paske m pa di w, m pa di w, m pa di w machin nan kanpe. M jis di w ke li rive Fòlibète. Men l pa kanpe. E menm si l te kanpe, chofè a t ap toujou dèyè volan. Paske pasajè a, se desann l ap desann. Donk, nou di w mèsi paske ou te aksepte patisipe nan show ansanm avèk nou. Donk, avan ke nou lese w ale, m pa konnen ki konsèy ke w ap pote pou nou, pou ekip la, epi pou moun ki pral gade show a tou. Mwen, konsèy pa m se ede nou plis, paske m vrèman wè sa pa fèt ankò vre. Paske sa fè kèk fwa m ap swiv bò katye lakay mwen, m pa jwenn bèl sa ankò. Petèt anndan kote m nan, m ka jwenn kèk timoun pa aza k ap fè l. Aprè sa, m toujou ap ede yo, ba yo kèk ti grenn pou yo kenbe nan tèt yo pi devan. Se sa, m ta swete nou ede y. Ankouraje ti jèn yo, ankouraje staff la tou. Ede nou. Ok, ok. Donk, mèsi paske w te patisipe nan show a. Pou ke nou menm nou kapab remèsye w, n ap ba ou yonn a de pòs foto. M panse jan klasik la, jan w ap pase djip sa la. Donk, ou pral gen yon souvni de klasik, jan klasik la, epi pou ke ou kapab di sa, se paske ou te kontribiye nan avansman show a, paske ou te mete pyon w. Donk, mèsi paske ou te patisipe. Dakò frè m.